kiyès mwen ye pou m jije yon moun, paske m pa nan plas pèsòn. Donk, se pou sa m pa gen opinyon, m pa pale. Gen enfòmasyon ke mwen genyen, men an menm tan tou, yo rete dè enfòmasyon ki konfime sa ke m di w la, se ke se domaj. Sa vle di, poukisa? Se de bagay nou pa t dwe rive la. Ou konprann? Paske gen de moun nan sosyete a, a tou lè nivo, hein, ke gen moun ki fè yo konfyans, gen moun ke yo enspire, gen moun k ap swiv yo. Epi nou nan yon kerèl ki pou mwen menm pa gen pyès moun ki ka genyen ladan l vre, anfèt. E ki pa t menm dwe rive la. Se sa m panse. So, m ap swiv, men an menm tan tou, se ke kounye a depi bagay la sou rezo, tout moun gen opinyon, men kounye a odela de opinyon an, tout moun ap pran kan e atake. E pou mwen, se sa ki pire la. E pou sa, jan m di w lan, pa gen pèsòn moun k ap genyen ladan l, paske pa gen pèsòn moun k ap soti san yo pa grafonyen nan bagay sa. E grafonyen an ka kite sikatris. E se pou sa m di w se domaj. Nou pa t dwe rive la. Ke moun ki pale, ke moun ki pa pale, ke moun agoch, moun adwat, se domaj. E an menm tan tou, se ke anpil nan nou, nou renmen sa. Nou renmen zen an, nou renmen pale, nou renmen gen opinyon, nou pataje l, nou fè moun konnen l, epi jan m di w lan, pa gon moun k ap soti san l pa grafonyen. E ankò yon fwa, jan m di w lan, se ke, e mwen menm mwen konprann tout bagay. E pou m fini, m ap pataje yon nòt pèsonèl. Sa trè pèsonèl sa m pral di nou la. Mwen pa pwòch fanmi papa m ditou. Pou m pa di, m pa vrèman konnen fanmi papa m. Paske tou kareman, te gen yon deblozay konsa ki te pete nan lanmò papa m. E kisa papa m te kite? On bisiklèt. Ak on machin. E bon, of course, e li menm a manman m te bati yon kay pou nou. So, nou gon kay. So, mèsi papa. Men jisteman, se diskisyon sa yo. Sa vle di, stupide, tu vois. E manman m te vann machin nan, men bisiklèt la m te kenbe l. But, just pou di w, sa kraze jisteman relasyon moun a moun. Sa vle di m pa gen pyès kouzen ke mwen pèsonèlman m konnen sou bò papa m.